pou m al kot bon Papa m nan ki nan syèl la, pou l ka ban m rèv la. E Bondye te ba li l. Bondye te ba li l, li te ba l esplikasyon an. E lè l te rive devan wa a, li te di l tout sa Bondye te revele l. E wa a te di, pa gen lòt Bondye pase Bondye ki nan syèl la. Menm moman l te leve Dànyèl an dinite. Mwen poko janm wè yon ewo nan Bib lan ki janm pèdi batay. Se sa k fè, menm lè tout asasen ki nan peyi Dayiti ap fè difamasyon sou mwen, y ap fè tiktok sou mwen, y ap pale sou mwen, yo ap tann antèman m, mwen pa pè sa. Nan kòmansman mwad janvye a, m te kriye anpil lè yo te konn ap fè sa sou mwen. Men nan fen an, se fete m ap fete ak Jezi m nan. Menm lè li parèt di, menm lè l parèt difisil, men se fete m ap fete avèk Jezi m nan, paske m konnen jou pa m nan rive. M konnen pouvwa dyab la fini. M konnen pouvwa Satan fini. M konnen Jezi Kris se li k pral renye. Lè a rive. Pa gen jou ankò, pa gen tan ankò. E sa k fè, Jezi Kris ankò, ki se Mèt, ki se Pitit Bondye ki sot nan syèl la, ki kite fòtin li, ki te desann vin fèt nan yon pak bèt, ebyen se te volonte Bondye pou l te vin akonpli misyon, pou l te mouri pou limanite. Men lè l te mouri, Letènèl pa t kite l rete nan tonbo a. Letènèl te leve l, li te glorifye l. E sa k fè kounye an, jodi a, mwen gen favè pou m kapab reprezante l sou latè, pou m leve non l an dinite devan pèp ayisyen, devan lemond antye. Mwen pa pè batay. Pitit Bondye pa konn pèdi batay. Jezi pa janm pèdi batay. Paske Jezi se pitit Bondye l ye, ebyen advèsè li, opozan li se Satan ledyab, ebyen Satan ledyab pral tonbe e Jezi Kris pral renye. Sè Laura nou kapab di sa, nou di l wo e fò deja, ou se, nou kapab di, sèl pwofèt jiskaprezan k ap pote mesaj pou peyi a, ki kanpe la a, ki pa mawon, ki pa kache, ki kenbe menm pawòl yo, e m ka di moun pa wè anba w. Nan ki sans m di sa? Se paske genyen pwofèt, anpil ladan yo ki te pote mesaj ki fè konnen Ariel pral mouri, genyen ki te di e koup di mond lan, men ekip k ap chanpyon, se ekip afriken, sa k te di l ap kraze. Donk pwofèt sa yo, popilasyon an gentan wè anba yo, popilasyon an gentan wè nan yo, nan yo menm, de moun ki pa resevwa mesaj tout bon vre ki soti nan Bondye. Donk, Sè Laura, ou menm, ou rete 3 jou la pou w glorifye, jan w te toujou di l, pou w triyonfe. Donk, jounen jodi a, jan w di l, gen anpil moun sou TikTok, sou rezo sosyo yo, k ap pare pou yo fè fèt. Premye janvye 2023, Sè Laura, kote w ap ye? Premye janvye 2000, non, sa a m pa ka reponn ou kesyon sa a. Sa a se Letènèl dèzame. Aprè ke m fin li chat peyi an, ou tande? Aprè ke m fin li chat peyi an, ou menm, jounalis lan, ou ka analize ki kote m dwe ye. Ou konprann sa m vle di w? Aprè m fin li chat peyi an. Ou tande? Ou ka analize. Ebyen, e ou sonje m te di sa nan kòmansman ane a. Ou sonje m te di konsa, tout pwofèt sa yo, Bondye gen pou mete tout atè. Non sèlman Bondye gen pou mete yo atè, e mwen menm menm, mwen gen pou m mete yo deyò nan peyi a. Ou sonje m te di sa. M te pale de Silvani. M te pale de Beyatris. M te pale de Esifas an Leveye. M te pale, genyen ki pa ann Ayiti. Sa yo se ann Ayiti yo ye. Silvani, Esifas Leveye, Beyatris. Men gen de lòt ankò ki se Junon Brutus, epi Enid Garçon, sa yo se Etazini yo ye, sa yo pa Ayiti, men yo pap ka mete pye yo Ayiti e yo pap ka pale ankò. Ansanm ak tout lòt pwofèt yo, pwofèt k ap danse yo, pwofèt k ap mete wòb, k ap vole yo, pwofèt k ap pran pòz yo gen pwisans, y ap mete dyab deyò nan simetyè, ebyen yo tout pral wont paske se menm dyab yo, menm lespri satan yo, e paske, paske Jezi di konsa, Jezi di konsa, tout wayòm divize sera devaste, se sa Jezi te di, tout wayòm divize sera devaste, se sa l di. Tout pwofèt sa yo p ap sou moun ankò, yo p ap ka danse ankò, yo p ap ka mete wòb ankò, yo p ap ka vole ankò, yo p ap ka pale sou moun ankò, paske Bondye pral fini avèk sa nèt, avèk sa nèt. Ou konprann? Daprè Apokalis, e pa Apokalis non, Zakari chapit 12. Sa vle di yo p ap gen tan pou yo vin ouvè bouch yo vin bay manti sou Bondye ankò, pran non Bondye an ven. Sa vle di nèg mete gwo wòb, ou p ap nan bagay nèg vin met gwo wòb sou yo nan peyi a. Non, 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 non. Afè pwofèt pral fini nan peyi Dayiti, paske se pwofesi a ki te di sa, lè Jezi pral vini, ap gen anpil fo pwofèt, y ap fè de menm sin, y ap fè de gwo sin, menm sin sot nan syèl la y ap fè. E jis pou yo kapab twonpe anpil moun, paske se advèsè lan k ap voye yo. E gen, li di, y ap parèt, y ap tankou Bondye, tankou se Bondye menm ki voye yo, pou yo ka twonpe anpil moun. Pou yo ka twonpe anpil moun. Egzanp Beatrice lan, men ki bon ane sa menm nan, nan fen ane sa menm, se prèske chak semèn li gon mesaj l ap pote. Prèske chak semèn. Bon dènyèman an la, l ale l fè yon kalite bagay. Li di Bondye mande pèp la pou yo kite, pou yo prepare yo, pou yo achte bagay mete nan kay, paske pral gen gwo bagay, gwo inondasyon genlè ka pral fèt nan peyi an. L ale l te mande yon bann èd pandan te gen lòk nan peyi a. Li te mande èd de fason aske pou l te kapab pote bay lopital yo paske pandan lòk yo doktè yo pa t prèske ale lopital, malad yo t ap soufri. Li mande èd pou yo ba li pou l ka achte bagay, diferan bagay kosmetik, lòt bagay pou pote pou malere yo, malad yo nan lopital yo. De twa tan yo ba li yo, l montre yo sou rezo sosyo. Yo ba l èd vrèman. Li achte yo vre, l montre yo, men sa l jwenn mwayen l fè, li vin pote yon lòt mesaj, li di Bondye di peyi a pral gen gwo bagay ladan l, o li menm li pa bay bagay sa yo ankò, li kite yo pou lè gwo bagay la, gwo katastwòf la, li kite yo. Sa rele volèz. Ok, paske w pa gen dwa fè gwo bagay sa sou non Bondye. Ou pa gen dwa fè gwo bagay sa sou non Bondye. Kèlkeswa ta pral gen inondasyon ou bay li jodi, l fèt demen, pou sa w yo te ba w èd la, se pou pran l pou pote l bay pèp la nan lopital la. Ou pa gen dwa te pran l pou sere l, pou di w rezève l pou lè gwo katastwòf la. Bondye pral jije Beatrice trè sevè. Lè fini se yon fanm k ap mache chita avèk tout moun ki, tout moun satanik, tout moun k ap sèvi lòt espri, k ap sèvi dyab, masonlòj, wougan. Ebyen, m ap fè nou konn sa popilasyon an, nou konnen sa k pase jodi a. Ebyen, gen moun ki envite m nan televizyon yo, m ap site non l. Pa egzanp, mesye Marc Arthur, nan Telestorm TV, li envite m, li di li pase bawon dèyè, li ban mwen plas la, mwen mèt vini pou m vin pataje chat la, pou m vin chita avè l, l ap ban m tan. Ebyen, m di mesye Marc Arthur, si Letènèl ban m fèvè pou m vin kote w, m ap vini. Ebyen, Letènèl di non. Letènèl di m di l konsa, mwen pa ka al chita avè l paske limyè pa mele ak tenèb. Si l ta vle pou m chita avè l, pou m fè, pou m di sa Bondye di m di, se pou l tou dakò, pou l tou aksepte Jezi, paske limyè pa mele ak tenèb. Ebyen, m te voye di l sa sou WhatsApp mwen, li pa reponn. Li di l ap reponn, li pa reponn. Oke? Sa vle di, Beatrice toujou ap chita avèk wougan, manbo, eskize m, masonlòj, moun kòmsi m ta di w ki tipikman monden. Men mwen menm, si w ta wè m resi chita avèk yon monden, konn se Letènèl ki mande m sa. M p ap chita avèk monden konsa. Oke? Wi, sè Laura, e pandan nou nan menm linye moun k ap pote mesaj sa yo, sa ki pase akote ladan yo, genyen yon sèvant ki nan peyi Lafrans, ki se Fedline Moreau, li menm, m sonje w te pale avè l, paske l te vini pou l te dezapwouve w, kote l fè konnen se li menm Bondye chwazi pou vin prezidan, e pa t ou menm, paske l soti Beladè. Enben, jounen jodi a, nou wè Fedline plonje nan gwo silans. Ou pa pran nouvèl Fedline Moreau menm, menm, menm? Non, jan de moun sa yo, mwen pa pale ansanm avèk yo, jounalis. Mwen pa pale ansanm avèk yo, Reji. M pa gen okenn rapò avèk moun sa yo. Bib lan di sa, limyè pa mele avèk tenèb. E m ap redi w sa ankò, se pwofesi k ap akonpli, paske Bib lan te di lè Jezi pral vini ap gen anpil fo pwofèt, Matye 24. Ebyen, E tout sa ankò se le dyab ki voye yo pou kapab vrèman blese le cœur de Dieu e paske l konnen paske l rayi pèp Bondye an ki se pèp ayisyen ou konprann ebyen e Bondye te gentan dezapwouve l Bondye te gentan dezapwouve li paske Bondye te gentan fè l parèt tankou yon moun fou li debraye ap pale ap chante yon bann chante wè Bondye te gentan dezapwouve l sa vle di moun sa yo m pa ba yo ankenn valè paske nan zye Bondye Bondye pa konnen moun sa yo ditou. Donk sè Laura, lè ou pale, ou pote mesaj sa yo sè Laura, nou wè w avèk anpil konfyans sè Laura, èske ou pa pè kèk fwa pou si, tankou lè ou pale de premye minis Ariel Henry, tankou ou di ou pap di mesye sa premye minis, ou sèlman di yon mesye, donk èske ou pa krenn sè Laura, menm jan nèg yo te arete Sifas Leveye, ou pa janm krenn pou lapolis oubyen otorite yo pa ta deside arete w pou kèk deklarasyon sa yo. Sè Laura, men ou di ou pral prezidan, kote Ariel Henry, se li menm ki kenbe pouvwa la, l di l ap fè eleksyon 2023. M pa pè ditou, paske Bondye gentan ban m otorite. Otorite m genyen an, otorite ke m genyen an soti dirèkteman anlè a, nan syèl la, kot gran èt siprèm nan, le grand Dieu Jéhovah. M pa pè ditou. E m ap toujou di, m p ap janm rele mesye sa premye minis, m ap rele l mesye. Mwen pa pè ni pou lapolis, mwen pa pè ni pou jij, mwen pa pè ni pou li menm. Paske yo pa gen ankenn otorite pou yo vin arete m. Yo pa gen okenn otorite pou yo vin arete m. E si yo vin arete m, Bondye li menm l ap gentan pare pou mwen devan ansanm avèk yo. Ou konprann? M pa pè sa ditou. De jounalis ke m ap pale ansanm avèk yo, se youn ki gen yon chanèl ki rele Viv Ansanm, epi yon lòt ki gen yon chanèl ki rele Media Haiti Media One. M ape di jounalis sa yo, bon, m tou pwofetize sou nou. N ape wont, 1, E Dye pral pete fyèl nou 2, paske nou pèsekite m twòp, paske nou pale sou mwen twòp, paske nou fè difamasyon sou mwen twòp. Haiti Media One e Chanèl Viv Ansanm. Mesye sa pa vle wè m, mwen pa konn sa m fè mesye a, mwen pa konn kot mesye a rekonèt mwen, ebyen m pa jan, m wè, ou wè m pa janm te lonmen non l, mwen pale avèk jounalis yo, men lonmen non l, non, byen ke m pa konn non l, men m konn non chanèl li an, paske lè l fè yon vye videyo sou mwen, ou wè kote m sot fè emisyon 19 desanm nan, li gentan fè plizyè videyo sou mwen la, pou l ka moutre pèp la ke m s on vye moun, se manti m ap bay. Mwen tou deklare l sa, ni Haiti Media One, ni Viv Ansanm nan, tou lè 2, Dye gon jou l planifye pou nou pou l pete fyèl nou. Kote ke non sèlman nou pral peye, nou pral wont, nou pral wont, epi.